Nan videyo jodi a, m pral montre nou kòman pou nou reyalize yon lè kapilè pou nou kapab demele cheve nou. Nou kapab, sa tou, nou kapab itilize l avan nou lave cheve nou an pre-pou nou kapab just idrate epi nouri cheve an pwofondè. Avan menm ke mwen ban nou resèt la, mwen pral montre nou kijan mwen aplike l nan cheve m. Premyèman, sa m ap fè, mwen ap aplike konsantre plis plis la, ki se yon ti lwil ki bon pou devan tèt k ap kase, pou moun ki ap pèdi cheve, chit kèlkonk, nenpòt kote ou gen lan, ou kapab aplike l. W ap jwenn li disponib nan Love Afro, ou kapab jis kontakte m. Mwen ap montre nou kijan mwen repare cheve m apre yon kesyon de 20 jou ansanm avèk ti très, pandan ke mwen t ap fè challenge avèk lwil plis pous ki aktive pous cheve a anpil la. Nou te fè challenge sa pandan 2 mwa. Donk vwala, sa sipè enpòtan pou nou kapab repare cheve nou apre nou fin fè yon bann tan ap pase pwodui pou kapab aktive pous la. Mwen ap jis detrese cheve an, mwen ap divize li an seksyon, mwen ap fè 3 gwo seksyon sou tèt mwen. Nou ka wè kijan yo ye la, yo vrèman sèch. Donk sa pral ede yo rete idrate epi nouri pandan plis tan. Mwen pral aplike krèm nan ke mwen prepare oubyen lè kapilè a nan cheve m. Mwen ap asire m ke mwen aplike l nan tout pwent yo, nan tout longè yo, nan tout kò cheve an pou mwen kapab fè li byen penetre. Mwen ap fè de ti masaj sou kò cheve an pou kapab pèmèt ke li rantre pi rapid nan tout fib kapilè. Mwen ap pran swen pou mwen aplike krèm nan nan tout cheve an, toutotan ke mwen ap demele l ansanm avèk men m pou mwen retire cheve ki te tonbe pandan 20 jou ki rete konekte nan branch cheve yo. Sa ka rive ou wè plizyè cheve ap tonbe, ou pa bezwen enkyete w, se jis paske ou gen anpil tan ou pa demele cheve an, donk cheve sa yo genyen pou yo tonbe. Mwen ap jis fè yon gwo très, apre mwen pral kontinye aplike pwodui an nan tout cheve m. Lè mwen fin aplike l nan tout cheve m nèt ankò, mwen ap defè très yo kote ke mwen pral aplike yon ben dwil. Ben dwil lan pral pèmèt ke idratasyon an dire plis tan. Li ap sele idratasyon an, donk pou krèm nan kapab dire plis tan nan cheve m. Lè mwen fin aplike tou sa, mwen ap mete yon sachè plastik, epi vwala. M ap kite l poze pandan tout lannwit lan. An demen, mwen ap jis lave cheve m jan ke mwen abitye fè sa avèk chanpou dou Love Afro an. Ou kapab jwenn ni ben dwil lan, ni chanpou an e tout pwodui mwen mansyone la yo sou sit wèb Love Afro a oubyen jis kontakte m nan WhatsApp nou wè ki parèt anba a. Pou n reyalize resèt sa a, nou pral bezwen yon resipyan ki kapab ale sou dife. Apre sa, nou ap bezwen avwàn. Mwen jis ap itilize yon avwàn, nenpòt avwàn ou kapab achte nan makèt, ou kapab itilize li. M ap itilize jis yon tas dlo pou mwen kapab prepare resèt lan. Oubyen ou kapab mete yon vè dlo, sa pral depann de ki kantite ou vle fè e ki kantite avwàn ou vle mete ladan l, si w vle krèm nan pi likid oubyen si w vle li pi pwès. Mwen ap itilize yon kiyè a soup, kiyè moun konn manje yo, pou mwen kapab pran dimansyon oubyen kantite avwàn ke mwen bezwen an pi fasilman. Donk mwen ap mete 3 kiyè avwàn. Si ou vle li pi epès, ou kapab mete plis avwàn. Si ou vle fè plis kantite krèm, ou kapab mete plis dlo. Mwen ap kite li bouyi a fe dou pandan kèlke minit. Pa bouyi l twòp pou li pa twò twò pwès, paske se yon lè kapilè mwen ap reyalize. Si w ap fè yon krèm, w ap kite l bouyi yon ti kras plis. Aprè li fin bouyi, mwen retire l sou dife an. Donk li vrèman likid, mwen pa kite l twò twò bouyi. Ok, mwen ap retire yon ti kras nan chalè an pou mwen kapab fè li kapab pi melanje ansanm avèk lòt. Pou sa, mwen ap itilize yon ti aparèy elektwonik ke mwen genyen pou mwen kapab mix li pi fasil. Si w pa gen aparèy sa, pa enkyete w, itilize yon blender oubyen jis kite krèm nan bouyi, avwàn nan bouyi plis pou li kapab fè yon pat avwàn. Si w genyen aparèy sa, ou pa bezwen kite l bouyi twòp, jis fè li ansanm avèk ti aparèy sa pou kapab jwenn yon krèm jan ou vle l la. Lè mwen fin byen melanje l, mwen pral mete yon ti lwil ladan l. Mwen ap itilize lwil de mant. Mwen te montre nou kijan mwen reyalize resèt la deja. Si nou pa jwenn li bò isi a, nou kapab jwenn li nan chèn YouTube mwen an, Love Afro by Love Osiris an fransè. Epi mwen ap jis melanje li ankò. Sa ou kapab fè l avèk yon kiyè, depi ou kapab brase l avèk anpil fòs. It's ok, ok. La kounye a mwen pral retire tout kras ki kapab genyen ladan li pou mwen kapab pran sèlman krèm nan. Mwen fè yon premye koule avèk yon paswa. Li ap toujou gen ti rès ladan li. So pou evite tout ti rès, mwen ap itilize yon moso ba pou mwen kapab fè sa. Ou kapab itilize nenpòt moso twal ke ou vle pou retire eksè de grenn sa yo, ma sa yo ke ou pa anvi mete nan cheve ou. Donk vwala, se yon resèt ki fasil a reyalize, pa gen anpil syans ladan li, epi jis mete l nan yon ti boutèy pou kapab konsève li, epi itilize l jan ke mwen sot montre nou mwen itilize l la. Si w bezwen tout pwodui yo, pa bliye ou kapab kontakte m nan nimewo WhatsApp ki ap jis anlè nan videyo an. Epi vwala, se yon resèt ki fasil a itilize pou konsèvasyon, ou kapab mete l nan frijidè jiska 15 jou, li pap gen ankenn pwoblèm. E si w pa ta gen frijidè, pa fè anpil kantite, ou kapab konsève l yon semèn san frijidè, li pa gen anyen k ap pase li. Gen de lè sant la yon ti jan dezagreyab, men si w pral lave cheve w avèk li, aprè w fin aplike l, se pa grav. Donk m espere nou te enjoy videyo sa, n ap pran nan yon lòt videyo. Bye, hasta luego.